Bonswa, bonswa tout moun, byenveni lan lòt bèl show de Ralph Condé. Jodi a se yon plezi, mwen gen yon sipèb gitaris avè mwen, m vle pale de Wilson Pierre ki fèk sòti, nou konnen, e premye albòm solo li, ki rele Wozo. Eben, Wilson li menm, menm, misye ap fè pwomosyon, se sa, lè w sòti albòm ou fò w fè moun konnen l, e fè nou konn, nou pral konn anpil bagay lan albòm sa, e sa k fè misye fè albòm sa. Men an menm tan tou, nou pral dekouvri anpil lòt bagay de lòt aspè petèt ke w pa t janm konn Wilson. Wilson, monchè, se yon plezi w ap pase lan The Ralph Condé Show. Sa fè lontan nou pa pale. Ban m nouvèl ou menn. Kòman w ye menn? Nou vle salye w, Ralph Condé. Nou vle salye tout super fan de Ralph Condé Show. Se toujou yon plezi pou mwen lakay mwen. Paske m sonje nou fè yon show deja kote ke w te vini nan show pa mwen, ki se youn nan show ki te fè anpil kontwovèsi sou entènèt lan. Epi, plizyè fwa w pase m nan show pa w tou, lè m sòti yon pwodui, ou toujou ban m sipò a, ke m apresye sa. E talè w mansyone sipèb gitaris, ou konnen, pa gen okenn gitaris nan kominote a ki k ap janm sipèb si yo pa mete Ralph Condé ladan l. So, a tout seyè tout onè, se yon privilèj e yon plezi pou mwen devan show sa a, lakay mwen. Se sa. Wilson, briyèvman, e kòman w kòmanse nan mizik? Ah, wout e mizik mwen pa te, se toujou plezi m pale de kòmansman m nan mizik, se kòmsi, se yon istwa ki alafwa tris e ki gen anpil happiness ladan l tou. E mwen kòmanse a laj de 15 an. Ok, e a laj de 15 an, men mwen renmen mizik depi lè m gen 6 an. Pa konsekan, manman m mouri lè m gen 6 an, men m te leve avèk granmè m. Lè granmè m mennen m legliz, paske granmè m, m jwenn granmè m legliz. Chak tan m al legliz, m devlope yon lanmou pou enstriman sa ki rele gita. Gita, m pa t renmen lòt enstriman. E lè m al legliz, m gen 6 an, yo pèdi m. Yo pa konn kote ti gason an ye la, kote ti bonòm sa ye la. W ap jwenn m yon sèl kote, bò kote gitaris la. M kanpe m ap gade misye depi nan sèvis la kòmanse jiskaske vin chache m, jiskaske granmoun mwen vin pran m. So m panse la m konsyan de lanmou gita. E m te toujou ap fè jwèt gita. Chak jou m fè yon gita. M sonje gen yon bagay ki te rele fil elastik. Timoun te konn met nan men yo lontan. M pa konn si w sonje bagay sa, Ralph. Trè byen. M pa konn si w leve Ayiti. So, fil elastik lan, so chak jou m mete l nan yon bwa, epi yon ti bwat jina. Te gen yon ji ki te rele jina. E m te konn fè gita chak jou. Men ce n'est que jis fen 1999 pou rive 2000. Jis fen sa m kòmanse al nan kou gita pou kont mwen. Wè. Se sa, se sa k pasyon an, se sa k pasyon mwen menm m te konn fè menm bagay la tou. E m pran bwa, m rale 4 fil ladan l, epi n ap fè gita nou. Anpil moun pa konnen ke enstriman se pa nenpòt enstriman ou gon pasyon avè l. Se poutèt sa lè w wè yon moun konn jwe yon enstriman, dimwen gen yon aptitid pou enstriman, se li genyen l anndan l deja, li gen yon pasyon depi l piti. E nan Wilson, nou konnen kanmenm. Wi, si w vle ajoute yon lòt bagay, m pa Pou m ka fèmen premye pati nan istwa a, se ke e jis lè ke mwen genyen, mwen jiska 15 an, lè m lekòl, m sonje mwen nan lekòl segondè, epi gen yon kou mizik k ap fèt lekòl mwen lè vakans, epi m antre nan kou mizik mwen pou kont mwen. So, ou wè de 6 an a 15 an, m pa t vrèman gen yon moun ki te konsyan ke ti bonòm sa renmen mizik. Ou konnen Ayiti tou, lè w leve, mizik pa premye opsyon pou timoun chwazi. Sa vle di ke m vin pran desizyon pou kont mwen, byen ta. Epi m kòmanse jwe, aprann gita a laj de 15 an. M kòmanse antre nan zafè jwe gita. 15 an, se sa. Nan kounye a, nou konnen, Wilson, ke kanmenm a 15 an ou kòmanse, ou pral fè eksperyans ou, jwe lakay ou, men mentnan, pale nou de kèk eksperyans ke w fè ak gwoup ke w jwe deja yo. Oh, pi gwo pati nan karyè mizikal mwen fèt legliz. Ok? M panse de 15 an tou, m tèlman te renmen mizik, m te ka di aprè 1 an edmi, 2 zan m gentan ap jwe nan gwoup, m ap jwe legliz. M gentan ap jwe legliz. So m ka di 7 premye ane nan vi m yo, nan mizik, se m pa t ap jwe, se legliz sèlman m te jwe. M pa t janm panse a gwoup e konpa oubyen gwoup sa legliz rele gwoup lemonn nan. Se te toujou legliz m t ap jwe, men pa konsekan, m te renmen mizik klasik anpil. E se depi lè, depi Ayiti m renmen mizik klasik, mizik djaz, m te toujou renmen yon lòt koulè. E menm lè m te renmen mizik klasik, djaz, w ap wè nan mizisyen ayisyen lontan yo, m te toujou gen panchan sou de nèg tankou Ansy Derose, ou konprann? M te toujou fokis sou de nèg tankou de gwo klasik player ayisyen tankou James Casseus, de mizisyen ke moun pa prèske menm konnen, ou konprann? E te gen yon show ki rele Pè Toma, te konn bay Ayiti. Lè yo bay show sa, te gen yon gita klasik ki te konn fè e nan kòmansman gita klasik sa. Men m bliye non gita, men non gita sa echape m actually, pandan m ap pale a. Ok, so m te renmen mizik klasik depi lò. E avèk legliz ki vin ba w yon lòt lekòl, yon lòt estrikti, se jis byen ta, m te ka di, pa byen ta non, se jis nan mi eksperyans mwen, m vin di, enben, si m ap jwe gita tout sa, fò ke m fè pati de gwoup ki jwe plis mizik ke nou jwe, ki se konpa. E se la ke m vin kòmanse fè avèk yon gwoup, premye gwoup m antre nan zafè konpa, se yon gwoup ki te rele Kle Konpa, ki te Kle Konpa, ok. Kle Konpa, Kle, yon bèl non, se bèl. So, se premye fwa m fè eksperyans nan yon gwoup konpa. Men menm m pral vin fè konesans avè w, se lè w vin nan Fasil. Yes, se lè sa m vin konnen w kòm, e, yes. Ensuite, apre sa. Men Fasil tou, se lekòl. M kapab di Fasil se premye lekòl m antre nan konpa. Lè m di premye lekòl, paske lè m vin nan Fasil, m te tankou yon novis nan konpa. M t ap jwe mizik vrèman, men Kle Konpa, m pa t gentan gen anpil eksperyans, epi ou konnen gwoup sa yo pa twò jwe, ou konprann? So se lè m vin nan Fasil, m ta ka di m vin nan yon lekòl, kote ke w ap aprann, konprann sa k rele jwe konpa, ki pa sèlman, paske tande yon mizik avèk jwe l se de reyalite. Ou konprann? Se Fasil tou ki vin lage m nan travay gwoup konpa pou m ka kiltive konpa lakay mwen. Men lè m te piti, e m te toujou renmen panche sou gwoup ki ansyèn yo, ansyen gwoup yo. M te toujou renmen yo. M te toujou renmen Frè Dejan. Si m gen yon kouzen mwen, misye te toujou renmen ap tande System Band nan kay la. So m te toujou renmen ansyen gwoup yo. E m te toujou chame pa mizik sa yo. So, e sa fè lè m vin nan Fasil, w ap wè gen de gwoup selèk, w ap wè m te toujou ap eseye pratike yo, sitou System Band, m te konn pratike System Band nan yon peryòd anpil, jis pou m te ka kiltive konpa lè m fèk antre nan Fasil. Men pa kont, apre sa, ou pral vin, w ap monte eskalye a la kounye a, paske apre Fasil, ou pral vin tonbe nan de gwoup ki yon ti jan pi an vòg, ou pral vin nan Nu Look, ou fè Disip, ou jwe avèk tou, avèk de seri de lòt gwoup etranje tou, ki pral vin ba w lòt skill. Men kisa w tire de tout eksperyans sa yo? E kesyon sa m renmen l anpil. E chak gwoup ou jwe, menm lè w gen yon skill ki pèsonèl avè w antanke yon mizisyen, men chak fòmasyon mizikal ke w jwe, yo se yon lekòl pou kont pa yo. Paske yo mande w gen yon fason pou w aprann, pou w ka fit gwoup lan. E pafwa tou li devlope yon sèten matirite lakay ou, li vin, m ta ka di li fè w konn kòman pou w itilize sa w vrèman konnen an. So, chak gwoup m pase, m panse ke yo gon lekòl, yo gon bagay espesyal ke yo anseye m, de fasil. E lè m fèk vin Miami, m pa bliye ke m te pase nan Suave Music tou, avèk Patrick Bonhomme. Se premye gwoup m te patisipe. Se te Suave Music, apre sa m fè Disip, de Disip, mwen al jwe avèk Ti Linèt, e se bon patnè mwen. Epi de Ti Linèt, m vin jwe, m fè yon ti pase nan Zenglen brèfman. Apre sa, m al nan Nu Look. Pi de Nu Look, m vin al lekòl, m te toujou al lekòl mizik, pa konsekan, m vin kite Nu Look, m move al Boston, al Berklee. Apre sa, m retounen jwe nan Zenglen. Men m te toujou pa, m te toujou ap jwe ak gwoup, tout lè m nan Nu Look, m te toujou ap jwe festival djaz, lè djaz la p ap jwe, m te toujou jwe avèk etranje. M te toujou ap jwe ak etranje. Pa gon pa peryòd nan vi m, m p ap jwe avèk etranje. M jis pa priyorize l paske m te toujou vle ke, plis m vin aprann nan mizik, m vin konprann ke sa m aprann nan fò ke mwen envesti l nan kominote m. Nòmalman. Konprann? Se sa. So, m te toujou fè paralèl la. E m ap di moun yo tou, pa sèlman ou guitar player, men ou se yon teacher tou. E paske ou aprann jèn, e ti jèn ki vle aprann gita, e non sèlman ou al mete konesans lan tèt ou, ou al Berklee pou al anrichi, e whatever, e enspirasyon ou. Men, e lè w ap bay elèv yo leson, nan ki nivo ke w kòmanse avè yo? Nan pwogram mwen anseye lekòl, mwen gen yon mizik akademi ki rele Music Perfection Guitar Academy. Nou gen 12 nivo ladan. Jan ke m pwograme li, m kòmanse moun nan, m ta ka di beginner. Gen 3 stage nan beginner a, m gen beginner beginner, gen beginner intermediate, gen beginner advanced. Epi apre sa, moun nan pral nan intermediate, et cetera. So, gen 12 nivo nan kou an pou moun nan konplete pwogram akademi an. Men pa konsekan, si yon moun vini nan kou an, gen sètèn choz ke w genyen, sa m fè, m pa ba w yon, m pa di yon tès, nou fè w, nou pase w odisyon pou nou wè ki kote w ye, kisa w bezwen. Paske pafwa moun yo konn panse yo konn yon sètèn choz, epi lè yo ap jwe, yo pa konnen l vrèman. Nou konn jwenn dè elèv ki di w, Maestro, m konn akò yo wi. Epi, ou di, m bezwen, ou ka jwe, pa egzanp, gita gen 6 string, ou ka divize gita an plizyè set de string. Ok, m ka di, ok, jwe sou senkyèm string nan sèlman, m bezwen fè, an di, tèl kantite akò sou sèlman senkyèm string. E se lè w pa wè dè elèv ki di w, kèt, m pa panse bagay la te konsa non. Mwen di w non, paske lè w konn yon akò, fò w ka jwe si wout nan sou sizyèm string nan, fò w ka jwe menm akò a sou senkyèm string, sou katriyèm string, etsetera. Sa se, m ta ka di se yon nivo de baz. E anpil fwa moun yo konn advance, yo konn pa konn detay sa. Pa egzanp, poukisa w bezwen konnen akò yo nan fòm sa yo, se paske ou konn ap jwe yon pyano, ou pa vle jwe nan pati ki twò grav nan enstriman tou, paske ou bezwen jwe pou plis sanble, pou ka konplete sa enstriman ap jwe. Li mande ke lè sa fò w gen konesans apwofondi nan akò yo, pou pa pede clash a lòt enstriman. So, brèf, se, anpil fwa m pase moun odisyon, m ka wè ki kote l ye, pou m ka wè ki kote w ap tonbe nan pwogram mwen an. Men pou moun gradye nan Music Academy, Wilson, ke nou fè an, fò w pase tout 12 nivo sa, ki dire yon bon 3 zan, 3 zan edmi, si w kòmanse a zewo avè m. Se sa. Men nan pwogram nan, pral gen anpil lòt detay, lè moun ap etidye amoni, lè ap etidye gam, enpwovizasyon, pral gen de nivo 1 a nivo 12, konsa. Ok. Wilson, nan kounye a, avan nou vire jisteman, paske nou konnen ke bi entèvyou sa, paske ou fèk sòti yon albòm, e ou vini pou fè moun, non sèlman fè moun yo dekouvri albòm nan, pale de albòm nan, fè yo konnen kisa k gen nan albòm nan, kote y ap jwenn albòm nan, achte, tout sa, nou pral pale de sa. Men avan nou antre nan albòm nan, dènye kesyon pou nou vire sou albòm nan. E lè w ap gade tèt ou antanke gitaris, nan ki kategori ke w panse ke w met tèt ou? Ki kategori gitaris? Wè, nan ki kategori? Paske, rezon fè m di w sa, paske ou konnen ke, rezon, paske jan w sot bay, jan w kòmanse, ou soti legliz, ou te nan klasik, ou jwe nan band konpa yo, e now kounye a ou soti yon albòm vrèman ki se yon albòm konpa, men ki gen yon bèl koulè blues, jazz ladan l, donk a di ke un peu de tout. Donk ou ka di, bon, sa k fè m di w, nan ki kategori ke w panse w met, ki jan de stil ke w beaucoup plus travay, kwa. Ok, ok. Ok, kesyon te pa pyèj, men detay la, Ok, mwen toujou rele tèt mwen, m se yon gitaris ki vèsatil, versatile. Donk, m se yon gitaris ki gen chans jwe klasik, m jwe klasik mizik, e mwen jwe bossa nova, mwen jwe konpa, mwen jwe jazz. Men pa konsekan, si m al yon kote, di m se yon gitaris vèsatil ki gen dwa pa defini l, m gen dwa jis di m jwe jazz. Poukisa m di sa? Menm lè w vèsatil, yo konsidere w jwe yon stil byen, se lè ou ka jwe yon konsè la san repetisyon. Sètadi se repètwa. M gen yon repètwa de jazz ki vrèman laj nan aprantisaj mwen. Pa egzanp, m ka jwe 40 mizik jazz pou w la kounye a san ke m pa fè repetisyon. Men gen de mizik, si pou m al jwe nan lòt stil yo, fò m al fè yon ti remanyen, ou jwe gita deja, fò m al fè yon ti repase. Of course. So yo toujou estime ke menm lè w se yon mizisyen ki vèsatil, e stil mizik ou ka jwe kounye a la, si yo rele w kounye a la fè yon toune la, ou ka jwe san repetisyon, se lè w vrèman jwe. Ou konprann, m sonje gon peryòd m te konn pratike klasik plis. M te gen dwa jwe menm 50 klasik pou w la san repete. Men kounye a, se pou m jwe yon de twa klasik, fò m al pran ti repetisyon, ou konprann? So, paske kòman stil mizik yo ye, se sa w plis jwe nan peryòd lan, se li k pi fresh nan men w. Ou konprann? Men, konpa djaz kounye a, kòm gon albòm ke m fè se yon konpa djaz, nan dènye moman yo la, m ka di m se yon gitaris fizyon, paske m anplwaye anpil djaz anndan mizik konpa, e m plis jwe albòm mwen an tou, nan tout pèfòmans mwen yo dènye moman sa. So, pou m ka byen rezime, pou m ka fè mwens pale, m se yon gitaris ki vèsatil, ki ka rezime tout bagay yo. Men, pou l ka pi senp, m ka rele m yon gitaris fizyon. Se sa. E ou fèk sòti yon nouvo albòm la, e ke m ap di moun yo, albòm sa disponib deja online sou tout platfòm yo, ki rele Wozo, ki se premye albòm ou, Wilson. Antanke gitaris, se premye albòm konpa djaz, m ka di ke w fè. Kisa sa reprezante pou ou? Ralph, e m konnen w gen feeling sa deja paske w fè plizyè albòm ou menm. Premye albòm ou, m te ka di w santi se yon wout ki tèlman long, epi lè w rive ladan l ou di kyèt, e pa gen wout lan pi long toujou devan. Men kanmenm, lefè ke w rive kote w ye a, li fè w gen yon santiman de rafrechisman. Paske ou vin santi kounye a, m ta ka di, m renmen use mo sa, ou vin santi w itil kounye a. Ou vin gon, paske menm lè w ap jwe, w ap pèfòme, se pou pa ke w genyen pwodui pa ou, pou mwen menm, pou mwen menm, ou poko kreye sa yo rele yon legacy. Legacy an ka kreye plizyè fason. Mwen fè un peu legacy nan ansèyman, tout sa, men nan pwodiksyon bezwen legacy. E m ap pran yon ti tan tou pou m felisite w ki kite anpil bagay nan pèfòmans ou. Se sa fè lòt jou lè m te nan yon entèvyou, yo t ap mande m de gitaris epi m di m p ap site Ralph Condé paske Ralph Condé fè tout bagay yo deja. E m panse li lè tou, anpil fwa pou ke yo moute nouvo moun k ap vini, nouvo jèn, paske de nèg tankou Ralph Condé, de tankou lòt gitaris, m si w pèmèt mwen site sèten lòt gitaris tankou Dener, moun sa yo, pou m site ke sa, gen anpil gitaris nan kalib nou, nou tèlman fè bagay, nou tèlman fè pwodui, tankou yon gran mèt Dadou Pasquet, tout sa. M panse nou kreye legacy pa nou an. E se kite lòt moun k ap vini. Nan next interview m pral fè, m pral gen pou m di moun yo, ann pa, ann bay mesye sa yon poz, ann kite nouvo moun k ap vini paske nou fè sa moun fè a, san flatri, san flatri. Paske si m konnen show sa a se show pa m li ye, men hey, à tout seigneur tout honneur, se ou fè sa pou fè nan biz lan deja. So m panse ke mwen menm, menm ke talan an la, konesans lan la, e kounye a m kòmanse pwodui, e nan pati sa m kòmanse kreye legacy pa m nan. Byen ke m kreye l nan zafè ansèyman, tout sa, men m panse legacy pa m nan kòmanse kreye, e li feel good, man, li feel good, lè w fè yon pwodui, ou konnen ke ou ka bay moun kòm yon referans pou al tande, men sa m fè, men sa, men travay mwen, so, santi ou byen sou wout lan. Albòm nan rele Wozo, e konbyen mizik ki gen sou albòm nan, epi èske ou gen des artistes envite sou li? Albòm nan gen 9 mizik, li rele Wozo, e mwen gen des artistes, anpil atis ki pèfòme nan albòm nan. Men m pa gen gitaris ke m fè kolabo, paske premye albòm ou, Non, gita, wi, pou wi, I evite mean, moun ki konfizyon. Petèt ke bass player, batri, m pa konnen, Yeah. Yeah, nan sans sa, yeah. Yes, yes, mwen gen yon pleyad de mizisyen ke m ap jis bay non yo an brèf. M p ap ba yo pa mizik, m ap jis ba yo ki enstriman, tankou nan batri, nan drums, moun ki jwe drums sou albòm nan, nou konnen nou gen Shedley Abraham, ki jwe 4 ou 5 track nan albòm nan. Epi nou gen Tido Alcius, ki jwe yon track sou albòm nan tou, batè. Nou gen pitit gason misye ki rele Joshua Alcius, ki jwe batri sou albòm nan, sa fè 3. Epi nou gen yon lòt batè ki rele James Orgat, ki jwe batri. So nou gen 4 batè sa yo ki jwe sou albòm nan. Shedley Abraham, Tido Alcius, Joshua Alcius, epi James Orgat. Nan bass player, mwen gen Yves Abel, The Fridge, ki jwe bass sou albòm nan. Mwen gen Thaddeus Edmond, mwen gen Troyan Edmond ki jwe bass. Epi mwen gen Drasso, Esdras Drasso, se misye ki jwe bass tou. Epi nou gen Dony Felix ki jwe bass sou albòm nan. Sa se zafè bas, nan zafè keys, mwen genyen Fanfan Ackson ki jwe keys sou album nan, Moti Widmaier, e nou genyen Emmanuel Toufait ki jwe keys epi ki kopwodui kèlke mizik nan album nan. Epi mwen genyen Welmy Jean Pierre, Welmy Jean Pierre ki jwe keys sou album nan, gen David Lacombe, frè m, ki jwe keys sou album nan. Epi mwen gen Ti Lunette ki kopwodui anpil mizik sou album nan, pèkisyon, fè sèten aranjman avè m. E pa nan tout mizik, men nan sèten mizik. Pou, so mwen bay keys yo deja, mwen bay drum, mwen bay bass. Epi pou gitaris, se mwen jwe gita akonpayman e solo nan tout album nan. Epi moun ki fè miksaj album nan se Anderson Camo. Epi moun ki fè mastering album nan se Wilson Pierre, se mwen. Epi saksofòn, ou konnen se yon enstriman apa. Mwen gen yon jèn gason, misye se yon bon mizisyen. Misye rele Jonas Miclis. Se misye ki jwe saksofòn sou album nan. So gen 2 track sax, nimewo 3, nimewo 5. Se Jonas Miclis ki jwe sax sou album. Ok. Bon bagay, eben, ou antoure de ekselan mizisyen, tout mizisyen sa yo se de mizisyen ke m konnen, se frè m yo ye, de trè bon mizisyen. E album nan gen 9 mizik, donk album nan èske se yon album fusion ou di mwen èske se konpa an stil jazz, smooth, ki genyen ou di mwen èske ou gen diferan tip de stil sou li, apa de konpa? Tout album nan se, kounye a, anpil fwa nan djaz la yo di fusion, yo wè se lè tèm fusion te plis itilize, se lè ke rock and roll player yo vin ap jwe jazz harmony. Se la yo pran fusion. Men fusion ka nenpòt stil. M ka pran yon fusion konpa melanje avèk yon merengue oubyen pa, avèk yon reggae, nenpòt bagay, wè. Yon reggae, ou konprann, so ka fè nenpòt fusion. Album sa ke nou fè la, se yon album ki fusion jazz, konpa, mwen sa fè m rele l konpa jazz fusion. So ou jwenn eleman konpa ki se pèkisyon yo, batri an, epi gen eleman du jazz ki bas, jan ke amoni an, kòd yo, lan bagay. Ok. So sa album sa m ka di se yon album konpa jazz fusion. Fusion. So, so Wilson, album nan disponib, èske ou sèlman mete li dijital ou di mwen èske ou gen entansyon fè hard copy tou? Wi, nou, li dijital pou lenstan, nou gen hard copy tou ki k ap disponib nan jou k ap vini yo. Paske nou gen konpayi an ke n ap tann ki ap prente, ke konpayi k ap prente CD yo, n ap tann li, men nan jou k ap vini yo, paske gen moun, malgre yo gen aksè a dijital la, ki still vle gen hard copy. Epi lè li disponib, n ap fè moun yo konnen ke moun yo gen dwa fè order, epi nou email, nou mail li avèk moun nan, nan adrès li. E ou te mande m talè a si gen lòt stil sou album nan. Nou jwe yon sèl stil, konpa jazz fusion, paske nou eseye evite twòp varyete pou konpa ka, pou ke album nan ka kenbe tèm li. Pou ke l ka, yeah. Paske nou santi, si nou di se yon konpa jazz fusion album, epi nou mete afrobeat, lòt bagay, m santi l ap kraze tèm album nan sipoze gen. Tèm album nan, yeah. Eben, jisteman, m ap envite w, e ou menm ki petèt poko gen album sa, ale sou tout rezo yo, ok, tape Wilson Pierre, ou di mwen Wozo, Wozo a se tit album nan, mwen menm se youn nan, m tande 3, 4, 5 mizik deja, men Wozo a se youn nan favorite mizik mwen, e se li ki tit album nan. Donk, ou mèt kwè mwen, se yon superbe album, e se yon album ke si ou se yon vrè melomàn, ou ta sipoze, e si ou son, non sèlman si ou son melomàn, si ou renmen gita tou, paske fò ou renmen gita, fò ou renmen gita. Sa se album gitaris yo menm. Egzakteman. Si ou renmen gita, ou oblije gen album sa. Donk, definitivman, donk album nan lanse, e Wilson, donk, moun yo ka jwenn ni sou tout platfòm yo, sou tout kote ki vann mizik yo. Wi, e album nan sou plis ke 150 platfòm, men n ap bay non ki plis popilè yo, li sou iTunes, Spotify, li sou Amazon Music tou, epi sou website mwen tou, paske m gen moun ki gen aksè avèk website sa yo ki di li pa fè, paske lè w fè streaming nan, pa gen kòb vrèman atis lan twò jwenn, gen moun ki vle achte l dirèk. E ke se le ka pou ou menm, paske m sonje ou gen album nan, ou di pwochen fwa ou achte album nan kanmenm. Wè, wè, wè. Of course. So, si yon moun bezwen achte li, li ka monte sou Wilson Music Perfection LLC.com. Wilson Music Perfection LLC.com. Se sou Wilson Music, se pa mizik non, kreyòl, se music. Music, yeah. An anglè ka di music. Music, ok. Wilson Music Perfection LLC.com. LLC.com. Ok. Donk, m ap envite nou ale sou Music Perfection LC. LLC. LLC.com, ok, pou nou ke si nou vle achte l dirèkteman, san n pa pase pa Spotify, iTunes, whatever, nan tout lòt yo. Donk, n ap ka download album sa. E m garanti ou p ap regrèt paske se yon sipèb pwodiksyon depi m di w ou mèt kwè m. E Wilson, avan nou fini, kisa daprè ou menm ki fè idantite yon bon gitaris? Idantite yon gitaris, daprè mwen menm, se premyèman se son. Se son li itilize. E lè m pale de son, m pa pale de kesyon li itilize nan pedal li. Se jan enstriman nan sonnen. Paske ou te gen dwa ap jwe distòsyon, ap jwe clean, yo gentan wè tèl moun nan zòn nan la. Ok? Sa moun yo rele touch lan. Ok, men m santi pafwa touch lan twò vag, e sa vle m di son. Paske son yon moun se, li ka relye avèk jan de gam ou anplwaye, paske ou ka renmen use, pa egzanp, gen de nèg ki renmen itilize pentatonik nan solo yo. Pentatonik sa se yon eleman mizikal, sa se yon gam, men se yon son li ye, se yon son paske chak fwa ou itilize pentatonik lan gon koulè l fè w genyen. E sa fè la wè son nou ka konseptyèl kounye a moman la. Son pa sèlman son pedal, reverb, e pa sa. Son se li menm ki egzak idantite w. So, not only jan w touche enstriman, dezyèmman, gen yon bagay ki rele langaj lè w ap jwe. W ap wè gen de mizisyen, nou menm, pafwa nou rele l monotòn. Monotoni, se pa monotoni, se langaj li. Tankou m gen yon gitaris ke m renmen anpil ki rele Pat Metheny. Lè Pat Metheny ap jwe entèval, li enposib ou pa tande l jwe entèval kent yo, fif yo. Prèske enposib. E pa paske l pa ka jwe lòt entèval yo, men l tèlman renmen koulè sa l pede jwe, li vin bon kòm yon son pou li, vin idantite misye. So m panse se gen rapò avèk touch, avèk ki fòm de langaj ou renmen anplwaye nan mizik, nan enstriman, epi mizikalite w. Mizikalite w vle di ke lè w ap jwe, ou konnen kòman pou, gon jan ou toujou ou abòde yon mizik. Gon jan. Pa egzanp, ou wè gen de mizisyen, pa egzanp, lè y ap jwe, ou pral tande solo kòmanse nan yon tèl kan, yon beat espesyal. Kòmsi, yon bon egzanp, Charlie Parker, pa egzanp. Si misye ap solo la, for example, ou konnen nan dezyèm beat lan, nan dezyèm, nan off beat dezyèm beat lan, sa yo rele end of two a, misye ap antre solo l la kanmenm. Pafwa moun nan konn pa menm rann kont non, se just yon abitid ki vin devlope tout sa. Egzakteman, egzakteman. Egzakteman. Eben, se konsa ke n ap mete fen avèk entèvyou a. Jodi a, envite m se te Wilson Pierre ki fèk sòti dènye albòm li ki rele Wozo, ke n ap envite w, ou menm ki poko gen albòm sa, mwen garanti w, ou p ap regrèt, se yon albòm fò w mete lan, m pa konnen, lan palmarès ou, lan koleksyon, ok, si w renmen la bonne musique e si w renmen gita tou, ok, albòm nan deja disponib tout kote. Wilson, èske, petèt m pa konnen, se sur ke byento ke moun yo pral gen chans pou yo wè w, omwen k ap pèfòm youn ou de mizik ki lan albòm sa. Oh wi, oh wi, albòm nan, m poko vle bay yon dat, okontrè n ap planifye kèlke konsè pou ane an, e m gon staff k avè m ki ap travay, m ap tou pwofite salye Jacques Surin, Jacques Saint Surin, e Guy Philippe, Gina Tanis, moun sa yo se staff k ap travay di avè m, gen lòt toujou, pa fè jalouzi, pou n site ke sa. Yo travay d'arrache-pied pou ke nou ka gen plizyè konsè, e pou ke nou jwenn band nan live. Paske m gen moun ki rele m ki di, Wilson, jan albòm sa ap jwe la, èske nèg yo pral jwe albòm yo live konsa? Wi, gen anpil mizisyen ki jwe sou albòm nan, n ap resevwa, n ap jwenn yo live. Paske mesye yo vrèman enterese ke pou yo pèfòme albòm nan live avè m. So, m panse ke sa fè m pa vle ban yon dat kounya, se paske nou bezwen tann tout dat yo asire, paske nou gen omwen 12 konsè ki planifye pou tout ane a avan 2026 an fini. Ok. Bon bagay. Ebyen vwala, e pa fè tèt cho, pa fè tèt di, m ap envite w al pran albòm pa w la, se dènye albòm Wilson Pierre ki fèk sòti, yon albòm enstrimantal, konpa djaz, fusion e gita enstrimantal, bon bagay ki rele Wozo ki sou tout rezo, sou tout platfòm deja. Se te Ralph Condé, e stay tuned, n ap pran ti poz, n ap tounen toutalè.